ye la. Mesye, nou wè baz la, e moun ki resan nan baz la, yo pa. Nou pa wè sa? Mwen menm ki fè mal. Bon, jan m ye. Ki bon sa? M te di w yon bagay, m apwouve l deja, baz. E ou, Malvado, sa k pase? Mwen tout lasent jounen n ap fè yon ti jèn pi fre, nou pi fre. Bon, mwen m pa wè sa non, mesye. Nou pa wè m, mesye. Ah, ou pa fre la menm. Nou pa wè m? Ah, mwen m klere latèt o pye, wi. Tout lasent jounen n ap fè yon ti swen anndan kay la, e nou pi fre, nou pi fre. E donk, bòy la mwen la, pou granmesi? Ah, Malvado ki la, wi. Ok. Ou konn non mwen deja, wi, Black Fresh. Ah, monchè, m pa bezwen yo. Ok, yon silans. Sa fini, sa fini kanmenm. Mesye, mwen menm, bon, mwen menm, m poze m, paske tout lasent jounen m wè se yon diskisyon jènjan, sa k pi jènjan. Bon, mwen m poze m, mwen m gentan konnen mwen menm, bon, m se yon top pou tèt pa m mwen menm. Ok. M ta wè nèg ki pi jènjan, se yon moun ki pou apwouve sa jodi a. Bon, m t ap renmen sa. M t ap renmen sa. E pa annik fè djòlè bagay nan bouch. Se yon moun ki pou apwouve sa. Poze, poze, poze. M pa pou fini jodi a. Wè, fò l fini jodi a. Paske fè djòlè twòp. Fè djòlè twòp. A kilè w di travay jodi a? Bon, moun sa gen pou l fini, l ap fini. Wi, fò sa fini. Tout lasent jounen nou chita nan kay la. Kèt mesye, tout jounen timoun sa yo ak yon sèl pawòl nan kay la. Se pale anpil, pale anpil. Kisa nou genyen? Diskisyon sa pa janm ka koupe. Ah manmi, yon ti diskisyon n ap fè antre nou, sa pa regle pwoblèm. Poze w. Non manmi, tout lasent jounen, nèg yo, oh, yo pi fre, yo pi jènjan. Pi jènjan, pi fre, pi jènjan, pi fre. Nou pa janm mennen yon fanm nan kay la. Lè nou mennen yon fanm nan kay la, m a wè talan nou. Nou m poko konn talan sa yo. Mwen menm manman, mwen menm poze m, ou konprann? Sa m ap di w la m konnen m konnen e mwen pi resan resan. E sa m di w ankò. Pa rele Dòp Bòy pou grenmesi non, Dòp Bòy sa fre, ou pa konn bagay, ou pa konn sa k di Dòp la fre. Men mesye, yon sèl bagay m di nou sa deja. Mwen menm m poze m. Kòm nou di sa ap fin jodi a, m ta renmen sa fin jodi a. Ou konprann? Non, pa gen pwoblèm, m poze. M ta renmen sa fin jodi a. Yon sèl, tout lasent jounen m tande nou pi jènjan. Yo tounen, m vin nan kay la, m vin travay, diskisyon, diskisyon fanm, diskisyon. Wi, oh. Y ap pale, y ap pale, y ap vante tèt yo, sèl pa vante tèt yo pou tout sa yo. Chaje. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir la belle. Kòman nou ye la? Anfòm wi. Bon, dat wap vin travay la, ou pa janm salye nou. Konnya wap salye nou. Oh oh, ou vin pou sa? Non men. Ou pa janm vin la m pa bwè tafya? Ou konnen li pa bon, konn distrè nou. Epi vire tounen nap koze nou di oh nou renmen nou renmen m lan epi oh oh. A kanmenm. Hey! Tèt chaje. Humm. Enben e ou k fè nap bwè konsa wi. Mesye pral koupe diskisyon an wi. Diskisyon pa mwen an. Bon mwen menm bon mwen si pou ta gen chwazi la m gentan wè moun ki tap moun pa m nan. Ah genlè mwen menm Kòmanse kòmanse chwazi pou mwen sa wap pran. Genlè mwen menm genlè mwen menm. Chita chita chita. Tankou e mwen e mwen cheri mwen byen kanpe li nan bra m la. Byen kanpe e pa kesyon de byen kanpe cheri se kalite k konte tande. Kanmenm mèsi. Mesi kanpe m wè. Moun pa m nan non. Oh oh. Dat map vin travay la. Tèt chaje cheri bon bizou. Jem se sou li sèlman l rete. Yo men tèt chaje men lèm kanpe la men m panse se mwen manzè ap pran wi men. Menm mwen tou wi frèm. Kèt. Kèt mesye. Misye genlè pi resan nan baz la. M pap di sa anfas li, si m di l anfas li, li pral poze li pral fè plis djòlè sou mwen, misye genlè pi resan wi. Nou pran kou. Ah m genlè kounya m genlè ap antre nan chòp tande men.